Apre w fin aprann tout leson avan yo, ann nou gade vokabilè sou leson yo. Enkyete, to worry, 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 worry. Valè tan m pran? Worry, worry. Pa enkyete w de sa ankò. Don't worry about that anymore. Don't worry about that anymore. To take care. To take care. To take care. To take care. Pran swen. Pran swen tèt ou. Take care of yourself. Take care of yourself. Take care of yourself. Pran swen tèt ou. Bay. To give. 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 Ban mwen li. Give it to me. Ban mwen li. Give it to me. Give it to me. Way. Fason. Chemen. That's the way. That's the right way. Jesus is the way. Jezi, oubyen Jezi, se chemen an. Jezi se chemen an. Pafwa, m raple m te konn pale avèk yon moun pou m te di l Jezi. Li di m m pa dwe di Jezi, m dwe di Jezi. M ap pale kreyòl wi, li di m m dwe di Jezi. Mwen m di l, depi se kreyòl m ap pale, m ap di Jezi. Ok? M ap pale franse, m ap di Jezi. Anglè, Jesus, espanyòl, Jesus. Bagay la gon fason yo di l. Twòp chèn gate revèy. Tande! Sa vle di si w di Jezi a, ou pa edike, ou pa pran fòmasyon, ou pa al lekòl. Nou minimize kreyòl la. To hear. To hear. Tande. Franse a di entendre. To hear. Tande. Mwen pa tande w byen. I don't hear you well. I don't hear you well. Mwen pa tande sa w di a. I don't hear what you say. I don't hear what you say. I don't hear what you say. Mwen pa tande sa w di a. Monnen. Change. Kote monnen an? Where is the change? Where is the change? Where's the change? Kote monnen an? Toujou bay monnen lè yo voye w. Sa montre se timoun ki bon, ki bon, bon edikasyon. Gen moun ki te leve w, gen paran ki te leve w, bay monnen an. Li bon, it's good. To keep, vle di garde. Kreyòl la di gade, kenbe, kenbe djanm. Kontinye, keep on. Men la lè m di keep vle di gade. To get back, vle di retounen. Get back. I'm getting back to you. M ap tounen vin jwenn ou. I'm getting back to you. I am getting back to you. Get back. To ask. To ask. To ask. Demande. Kisa w ap mande? What are you asking? What are you asking about? Kisa w ap mande? Ask. Can I ask you a question? Èske m ka poze w yon kesyon? I have a question to ask you. M gen yon kesyon pou m poze w. I have a question to ask you. I have a question to ask you. Eseye. I'm going to try if it fits me. Try it on. I'm going to try if it fits me. Try. Eseye. Eseye poli, try to be polite. Try to be polite. Try to be polite. To leave. Pa kite m pou kont mwen. Don't leave me alone. Pa kite klas la konsa. Don't leave the class like that. Alone. I'm alone. Mwen sèl. I'm alone. I'm lonely. Mwen sèl. Pou diferansye ant alone avèk lonely. To take. Don't take it personal. Pa pran pèsonèl. Don't take it personal. Pran liv la sou tab la. Take the book on the table. Doubt. Doubt. There is no doubt. Pa gen dout. There is no doubt. Doubt. Same. You ask me the same question. You ask me the same question. Ou poze menm kesyon an. You ask me the same question. We are the same. Nou se menm moun nan. Nou se menm. Ou gen respè pou mwen. I respect you. You respect me. Se sa ki fè nou moun. Boat. Bato. Jan m te di l la, nou nan menm bato. We are in the same boat. We are in the same boat. Shame. Wont. What a shame. Talk. You need to talk to your friend. Ou bezwen pale ak zanmi w. You need to talk to your parents politely. You need to talk to your parents politely. Ou bezwen pale avèk paran w avèk politès. Politely. Ou bezwen poli. You need to be polite. Ou bezwen janti. You need to be kind. Your kindness shows who you are. Se jantiyès ki montre kiyès ke ou ye. To think, panse. Mwen renmen panse w, I like your thinking. M te ka di I like your thoughts. Mwen renmen panse w. You need to think positively. You need to know how successful people think, as Maxwell says. If you want to be successful, you need to shape your thoughts. You need to land your thoughts. You need to think differently. Don't think the way others think. You need to think differently because you got a dream. Ou gon rèv. Ou bezwen panse otreman. I don't think like others. M pa panse menm jan lòt moun. M panse diferaman. I want you to be like that. M vle w konsa. Yes, I want you to be like that. Think. To go, ale. To go, ale. Don't go. Don't go. Pa ale. Pa al pou kont ou, don't go alone. Se sa. Kòman anglè a bèl, li bèl. Nou apresye l, m bay san mwen, m bay tan mwen pou m ansenye nou anglè. Abite se to live. To live. Moun di w ki kote w abite, where do you live? I'm living with my parents. M ap viv avèk paran mwen. After a couple of months, I will be living with my wife. Byento, mwen viv avèk madanm mwen. Wi, Bondye m fè gras. Bondye fè gras, m pral viv avèk madanm mwen, m pral fòme yon fwaye. Ou menm tou, ke Bondye fè w gras pou fonde yon fwaye, pou n rete la pou n ap viv. E dènye pou n fini se to count, vle di konte. Mwen konte sou ou, paran w konte sou ou, ou bezwen travay di. Work hard and smart, pa sèlman travay hard, travay di, men ou bezwen panse, travay avèk entèlijans. Smart, intelligence. Jodi a, nou aprann anpil bagay an anglè. Mwen ap ansenye w anpil vokabilè. Pa sèlman, w ap wè ke m pa sèlman ansenye w vokabilè yo, m fè fraz avèk yo pandan m ap ansenye w la. Fè fraz avèk yo pandan m ap ansenye w yo. Men ou menm, lè w aprann vokabilè a, pa sèlman aprann to take vle di pran. Pran l pou mwen, take it for me, fè yon fraz avèk li. Make a sentence with that. That's the way you learn, the best way to learn a language. If you want to learn French, Creole, whatever language you want to learn, you need to practice using the words in sentences. Not only using the word with its meaning. No, you won't learn that language. You won't learn it. Ou p ap aprann lang lan. Si toutfwa ou sèlman aprann sa vle di dout, doubt, lè w bezwen dout la, ou p ap janm jwenn dout la nan tèt ou. Men si m te di no doubt, there is no doubt, there is no doubt, pa gen pyès dout, lè sa m p ap janm bliye mo doubt. I will never forget the word. It will keep remaining in my head. Whenever I need it, I'll get it promptly. Guys, m renmen nou anpil. M renmen travay m ap fè a. Pa sèlman nou wè m renmen, mwen m renmen anpil. Paske m te bay tan mwen, m aprann pale anglè. Jis kounye a m ap aprann pale. Ou menm tou w ap aprann pale. Men ann nou fè l ansanm. Ann nou montre nou se Ayisyen, nou ka ede youn lòt. Ann nou met tèt nou ansanm pou n vanse. Nou ka chanje li. Men, gen anpil lòt ki pa vle n chanje li. Men nou p ap dekouraje, n ap vanse, paske nou gon rèv, nou gon detèminasyon. Ke rèv ou yo reyalize, ke kou yo ou pran mete yo an aplikasyon, pou ke ou pa regrèt demen, pou pa di waw m regrèt m pa t swiv kou anglè a. M regrèt m pa t swiv ou lontan. Souvan jwenn mo sa yo, men m pa swete ou di moun sa paske an atandan, sa m ka di w se abòne. Lè w abòne, ou p ap rate yon videyo ke m lage. Sa ap ede nou avanse, sa ap ede nou motive, sa ap ede nou rete konsantre pou ke nou vini avèk videyo. Travay la li pa fasil, men nou bezwen sipò w, nou bezwen èd ou pou n ale vè lavan. Ke Bondye nan gras li kapab toujou kenbe w, toujou rete w, toujou fè w kapte fraz sa yo pou w vanse vè lavan. I love you. Mwah. Bye bye everyone.